Premyèman, m pa t ap janm al chinwa, al an Chin, sinon yo t ap koupe tèt mwen. Yo t ap vle manje m. Foup, foup, chen an lage. Yo t ap di m, gon chen k lage. Men yo papa, men di nou wè. Y ap pral, y ap tiye chen pou yo manje. Yo tiye chòvsouri pou yo manje. Yo tiye koulèv pou yo manje. Nou pral wè tout bagay sa yo, wi. Se poutèt sa, jodi a la, nou pote imaj sa yo bay lemonn. Paske nou gen de nouvèl lè nou fè yo. Men, maladi nou tande ki rele kowonaviris la, yo fè konprann ke se lan mache sa a ke maladi a soti. Mache sa a, se la maladi yo soti, se la ke yo vann chòvsouri. Yo vann tout kalite vye bèt, yo tiye chen. Men, nou wè, se la e kote yo tiye chen yo. Yo tiye chen, y ap vann chen. Nou pral wè, wi. A pa bagay yo devan nou. Se pa di m ap di l, se imaj dirèkteman de la Chine nou pote ba nou la, lan Jojo Show, an eksklizivite. Men, y ap grate chen. Nou wè, y ap grate chen yo pou yo vann. Se chen, moun ap manje chen nan zòn sa yo. Konsa yo ka tiye moun tou yo manje. Men, nou wè, sa a se chen yo. Yo tiye chen. N ap jwenn kòm si m ta di w la, tout kalite bagay, chòvsouri, koulèv, tout vye bèt nèt. Men, tout vye bèt, yo manje l anndan Lachin. Enben, yo fè konnen ke kowonaviris la, se anndan mache sa a dirèkteman l soti. Sa nou ka wè sa yo, se, m kwè sa yo se chòvsouri. Men, gade, gade bagay yo. Nou wè bagay yo? Men bagay moun ap manje yo. Kòman w vle pou moun yo pa malad? Nou pral wè gwo koulèv tou, bagay koulèv, bagay rans, men koulèv, men koulèv. Manje koulèv. Bon ti koulèv. Vyann serye pou moun yo. Chinwa yo pa bagay serye pou yo. Sa vle di ke jodi an la, nou menm anndan Jojo Show, nou pote des images de Sendomeng pou montre konsi kote vyann, kisa vyann ka fè. Ebyen, jodi an la, men mache chinwa ki vann tout kalite bagay yo, kote yo vann koulèv, men ti rat, men ti rat yo. Nou wè ti rat, nou chòvsouri, rat, tout kalite bagay, sourit, tout manje sa yo manje yo lòt bò a. So, sa vle di ke se mache sa a yo fè konnen ke maladi k ap pwopaje dan lemonn lan, se la ke maladi a soti. So, nou menm, etanke Ayisyen, si nou bò kote nou la Sendomeng gon pwoblèm, kote ke yo fè konnen ke y ap ba nou manje ki gate, epi n ap manje yo, epi jodi an la, nou, il faut que nou menm, nou pran dè prekosyon. Il faut que Leta ayisyen pran dè prekosyon. Il faut que minis de sante a, jan l ap pran prekosyon lè èpòt la, pou mete aparèy pou lè moun y ap vini, pou yo sa pran tanperati yo a, fò yo fè menm bagay la tou, pou yo gon yon baraj ki fèt nan tout pò nou yo, men y ap tiye koulèv yo. Nou wè bagay yo, mesye? Koulèv, koulèv k ap koupe la. E fò yo fè yon baraj ki fèt avèk yon enspeksyon ki fèt nan tout pò nou yo, pou manje k ap sot Sendomeng yo, pou n make sure se manje fre yo ye. Se pa bagay dechè, bagay ki gen maladi. Fò yo teste yo, fò depatman de la sante rantre nan bagay sa a pou nou. Se poutèt sa nou mete imaj sa yo pou prèv, pou n pwouve ke menm ripòtè dominiken ap fè n konnen ke manje sa yo se manje ki te destine pou Ayiti. So bagay sa yo, men bagay k ap kraze lemond yo. Sa a se mache sa a ki lage tout enfeksyon nou tande ki gen dan lemond yo. So jodi an la, nou menm etanke Ayisyen, m ap di nou dè prekosyon a pran avèk la nouriti, sa n ap met anndan vant nou, pou n pa di konsa ke y ap manje nou, y ap tiye nou, yo voye mò sou nou, yo voye ban m kout poud, tout kalite tenten nou pale, paske Ayisyen an depi l malad, li pa vle al ka doktè, li di w se manje y ap manje l. So jodi an la, n ap di peyi a, yo gen yon imaj de la Chine pou n montre mache kote e viris kowona viris la soti. E an menm tan tou, mèsi. Ou wè bagay la? Ou wè diferans lan? Enhen. Men kounye a, men la diferans. Ou wè bagay la? Depi talè m ap di w sa. E men ni, nou ka wè avèk zye nou. E an menm tan tou, nou sot montre imaj kote ke Sendomeng, kote vye poulè a soti a. Vye poul la kote l soti a. Ou pa gen zòrèy. E vye poul la kote l soti a. Fò nou gen zòrèy, wi, pou nou tande. Paske se poutèt sa n ap pale de sa. Gade, gade, ni, men ni, mache ki fè kowonaviris la. Enben, n ap di Max, ou mèt koupe l la, wi, ou mèt fè yon ti kanpe l, ou mèt fè yon ti kanpe l, paske nou wè twòp vye.